Bien-aimés dans le Seigneur, bonjour. Et que la grâce et la paix de Dieu vous soient multipliées de la part de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Se zanmi w, frè w, sèvitè w, pastè Charly Ecclésiaste, ki rantre lakay ou pou pote pou ou le plat de la semaine. Maten an, nou vle gade avèk ou nan 1 Thessaloniciens le chapitre 4, n ap li vèsè 3 et 4 et le verset 7. Li di, C'est ici en effet la volonté de Dieu, savoir votre sanctification. Que vous vous absteniez de la fornication. Que chacun de vous sache posséder son vase dans la sanctification et dans l'honneur. Et le verset 7, il dit, Dieu en effet ne nous a point appelés à l'impureté, mais à la sainteté. Papa nou an Jezikri, nou beni non, nou egzalte non pou pawòl ou ki se laverite. Ede nou atravè Sentespri w pou nou konprann e mete an pratik pawòl sa yo. Non sèlman nou menm k ap pale, men chak moun k ap tande. Se lapriyè ke nou adrese a ou menm. Nan non Jezikri nou priye w. Amèn. Frè m, sè m, maten an nan premye jou nan mwad novanm sa a, nou rantre lakay ou pou nou fè yon ti rapèl pou ou de bagay ke w konnen deja. Menm jan avèk apot Pòl ki t ap raple a kretyen Tesalonik yo, e li t ap fè yon apèl a la sentete, yon vi diferan, yon vi mizapa, yon vi ki dwe fè Bondye plezi. Dayè, se sa l ap di nan premye vèsè a. Vous avez appris de Dieu, de nous comment vous devez vous conduire et plaire à Dieu. Paske vi kretyen an, moun ki aksepte Jezi tout bon vre, m pa di moun ki legliz, m pa di moun ki nan la relijyon, m pa di moun ki ap fè des aktivite, men moun ki aksepte Jezi tout bon vre a, se yon moun ki dedye lavi l pou l viv pou Bondye. Pou l fè Bondye plezi, pa menm pou l fè tèt li plezi, paske li p ap fè tèt li plezi ankò. Menm jan gon kantik ki chante, sanble Jezi se dezi m. Alò la, se sa k fè li di, C'est ici en effet la volonté de Dieu, savoir votre sanctification. Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. Se yon mizapa, yon lavi ki diferan des autres. Ou pa ka menm jan avèk moun ki nan mond lan. Ou pa ka melanje nan menm sòs yo. Ou pa ka ap fè menm aktivite avèk yo. Se sa l ye, paske ou diferan. Se vre ou nan mond lan, men ou diferan de mond lan, paske ou gon destinasyon diferan. Wè, li di, Ce que Dieu veut, c'est votre progression dans la sainteté, pour d'autres versions, c'est que vous vous absteniez de l'immoralité sexuelle. L'immoralité sexuelle. Jodi an, nou trennen legliz lan, nou ranmase tout vye aktivite k ap fèt nan mond lan, nou rantre avè l legliz lan, paske nou menm, nou prèske pa gen modèl, donk kounye a la tout moun livre kò yo malgre yo legliz, men y ap viv dans l'immoralité sexuelle. Men la apot Pòl ap di, nou pa kapab ap viv konsa, paske li di, que chacun de vous sache posséder son vase dans la sanctification et dans l'honneur. Wè. D'autres versions disent, chacun de vous sache garder son corps, son corps, dans la consécration et la dignité, parce que votre corps est le temple du Saint-Esprit. Paske li di, wè, sans le livrer à la passion du désir, comme les membres des autres peuples qui ne connaissent pas Dieu. Paske jodi a, gon bann bagay k ap fèt legliz la, gon bann bagay kretyen swadizan ap fè, ou mande kote yo jwenn li, paske nou kite nou dirije, nou kite lachè mennen nou. E kounye a la, n ap viv menm jan avèk moun ki pa konnen Bondye. E kounye a la, nou koz ke levanjil la, nou fè obstak a levanjil de Jezikri. En effet, maten an, n ap di ke, menm jan l di nan vèsè 7, en effet, Dieu ne nous a pas appelés à l'impureté, mais à la sainteté, oubyen à la consécration, oubyen pou nou mennen yon vi ki diferan. Frè m ak sè m, nou pa ka viv nan menm jan avèk moun ki nan mond lan. Nou pa ka livre kò nou nan tout aktivite. Nou pa ka melanje nan tout vye bagay. Se pou nou kenbe kò nou pwòp, kenbe kò nou dans l'honneur. Paske Bondye pa rele nou pou nou viv nan salte, men Bondye rele nou pou nou viv nan la propreté. Pwòpwete nan kò nou, pwòpwete nan lespri nou, pwòpwete pou nanm nou. Paske se nou bezwen fè Bondye plezi, men pou nou fè Bondye plezi, nou pa ka viv nenpòt jan. Gade pou wè jodi a. Paske nou gen yon levanjil k ap preche, yon levanjil pwosperite, se chèche mwayen pou fè lajan, se yon levanjil ki di nou ke nanm nan pou Bondye, men nou ka fè sa nou vle ak kò nou, men se pa laverite, paske regardez la, li di que chacun de vous sache posséder son vase oubyen son corps dans la consécration et dans la dignité, ou se va la di dans la sanctification et dans l'honneur. Paske se yon fè nòmal, paske notre corps est le temple du Saint-Esprit, kote Bondye abite se sen, se sentete, notre Dieu est saint, e li te di sa a Izrayèl, li di, Vous soyez saints car je suis saint. Frè m, sè m, a ou menm k ap tande maten an, ki deja resevwa Jezikri nan lavi w, ki fè lapè avè l, pran yon ti tan reflechi pou w wè, gade lavi w pou w wè èske w mennen kò w nan lasentete, èske w mennen kò w dan lonè, èske w mennen kò w dan lasantifikasyon. Èske w kenbe tèt ou pou pa livre l dan la fònikasyon, dan limoralite seksyèl? Se sa k ap mennen nan tan, e sesi li rantre anndan legliz lan, li lè li tan pou nou separe, pou nou fè yon diferans. Paske li klè la, li di, Dieu ne nous a pas appelés à l'impureté, mais à la sainteté. Qu'il en soit ainsi pour vous. Bonne journée, bonne semaine et déjà bon mois de novembre. Que Dieu vous bénisse.